li tonbe 1-3 kont ekip Bournemouth lan. E West Ham United li tonbe 0-1 kont Brentford. Crystal Palace li tonbe 1-2 kont ekip Everton nan. Poutan an dimanch te genyen 2 match pou klotire 25 èm joune chanpyona Dangletè. Liverpool li genyen Wolverhampton 2 gòl a 0. Poutan Tottenham li bat Manchester United 1 gòl a 0, 12èm defèt Manchester United sezon sa. Liverpool genyen 60 pwen an premyè pozisyon, dezyèm Arsenal 53 pwen, twazyèm Nottingham Forest 47 pwen, katriyèm Manchester City 44 pwen, senkyèm Bournemouth li genyen 43 pwen. Ipswich Town 18èm avèk 17 pwen, 19èm Leicester City genyen 17 pwen, Southampton 20èm e an bon dènyè pozisyon avèk 9 pwen nan chanpyona Dangletè la. Salah genyen 23 gòl nan chanpyona a pou 25 match li jwe, Erling Haaland 19 gòl 25 match li jwe, Chris Wood 18 gòl jwè Nottingham Forest pou 25 match li jwe. Poutan genyen Mohamed Salah se li menm ki meyè pasè lan, 14 pas desiziv, Bukayo Saka bay 10 pas desiziv, Robinson jwè Fulham li bay 10 pas desiziv. An Angletè, 250 match jwe, 755 gòl pou 1093 katon jòn ki deja genyen, 34 katon wouj, 99 viktwa a domisil, 88 a leksteryè, 63 match nil ki genyen. Match ki te gen plis gòl, Tottenham Liverpool. Liverpool te bat Tottenham 6 gòl a 3 pandan genyen 47 gòl ki fèt sou penal, 20 otogòl ki te genyen nan chanpyona Dangletè lan. Epi kite chanpyona yo pou n wè kòman sa li menm li ye. Ebyen.